Zanmi m, nenpòt ki bò w ap koute nou la, nou di w yon gwo bonjou. Pou rete konekte avèk Son Haiti News, peze bouton subscribe la epi aktive notifikasyon w. Epi, pa bliye kite kòmantè pa w pou nou ka pi byen sèvi w. Ok, se son senatè ki. Se premye fwa nan yon peyi y ap pale de moun ki vòlè milyon dola epi yo di pa lonmen non milyonè yo. Se kòmsi ta di w se malere ki vòlè milyon dola. Yon pwoblèm sistemik. Fòk gon prizancharj paske se yon sistèm ki gen twòp mètdam. Pa ka gon sosyete kote ke tout moun ki pòv yo nwa, tout moun ki rich yo, peu qu'il soit, yo blan. Si blan an dakò ke se konsa l ye, tôt ou tard, il va avoir 6, 7, 8, et 6, 7, 8 va être considéré comme kout zeklè a, paske loray la gen pou tonbe. Yo pa kab vin eksplike m se palmantè. Ti kanmarad sa yo, pa lonmen non yo. Ce sont des soldats sur le champ de bataille, mais les officiers, comme Réginald Boulos, Echo, yo nan leur chambre air conditionnée ap kòmande gè la. Puisque se ki finans ki kòmande. J'ai reçu un appel de Réginald Boulos le lendemain de l'interview que m te reyalize avec Valéry Numa, qui m'a dit, apa w di se mwen ki mèt peyi, ki kraze peyi? M di, misye, m pa konn si w byen konprann. Lè yon nèg se kapitèn ou ye nan yon navir, si l crash, ou pa ka di pa lonmen non chofè a. Epi sibitman, misye pran lari. E konsta yo, kisa yo ye? Mwen jwenn yon prezidan Jovenel Moïse ki gen 2 angajman. Yonn, se popilasyon an e ki ba l pouvwa a. Yon lòt gwoup, se moun ki finanse l yo pou l t al nan pouvwa a. Epi mwen jwenn li pi sousye a peye dèt moun ki te finanse l yo ke dèt popilasyon an ke li pran angajman pou l mennen vers la prospérité. A pwen ke il semblerait ke l ta prèske fin peye moun ki te finanse l yo e prèt a fè depozit a moun sa yo olye ke li eseye fè yon pataj ekitab entre ces deux camps. Donk analiz sa a vin fè m konprann ke li rete twò alekout de moun rich yo pandan ke popilasyon an li menm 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 ozabwa ap chante ke l gen de gran bezwen epi l ap fè de pawòl ki pa gen rapò a sa l ap poze kòm aksyon. Nèg ki hijack peyi a yo, yo gen tout enstitisyon finansyè yo sou kontwòl, yo konn valè goud la, yo rantre anndan sistèm nan, yo prete tout goud la, yo monte lajan, and then yo revann lajan e yo remèt tout goud la, menm kantite lajan yo te prete a, e tout rès lajan an ret nan men yo. E kounye a mete nasyon an sou yon to denflasyon, kote ke salè minimòm p ap janm ka satisfè pèsonn, kote ke moun k ap travay an goud p ap janm rive anyen, pwodiksyon nasyonal la p ap janm anyen, paske prezidan an fè yon premye arete pou fè plezi a ces gens-là selon yon konsèy kèlkonk. Et les Noirs dont le père sont en Afrique? Voyons bien la situation, Madame Bonhomme. On ne peut pas détecter de griffes africaines dans l'économie haïtienne. Or, on est de mère africaine. Ou panse Boulos toujou in la? Wi. Malgre sa k te rive 6, 7 jiyè? Wi, Madame Bonhomme. Ankò li, ankò li, ankò li. Mwen se sa k fè m pa di pou l pa la non. Mwen mande pou l ka leve, retire pye l men longè sou ban an pou pèmèt ke tout moun fon ti chita paske pwoblèm vin kòmanse grav. A lui seul, li p ap ka kouche sou yon ban pou l konprann ke l ka leve tout pwoblèm nan sou do l pou l rezoud li. Sur le plan socio-économique, nou fas a yon katastwòf. Puisque le problème vraiment haïtien, c'est un problème de justice sociale. Ou gon lòt pouvwa ki ankò pi gwo pase egzekitif la ke w pa konnen, paske menm l'exécutif defwa retwouve l kòm yon succursale de certaines institutions dirigées par des hommes forts ki sa ki nan la classe possédante, deside ke se yo ki pou dirije tout bagay tou. Donk cela veut dire que ou riske wè ke ou pase yon tan nan yon kalimatcha epi nan yon enbroglio ke ou pa janm ka sòti. Ou ka rele sa les forces invisibles? Les forces invisibles. Et c'est là le problème. Poukisa ou menm ou fè de atak sou de moun? Pa egzanp, ou maltrete lè Boulos yo anpil. Non, le contraire. M pa atake doktè Boulos. M poze doktè Boulos quelques petites questions. Il a choisi de monter au créneau et de répondre avec énervement en disant que Jacques Sauveur Jean dit, Jacques Sauveur Jean dit. Mwen di ke m konstate ke a chak fwa peyi Dayiti gon pwoblèm, revenez au créneau doktè Boulos pou rezoud pwoblèm nan. E li menm tou l di l, mwen tande l nan konvèsasyon ki di ke se pa mwen ki rantre nan pawòl peyi Dayiti, se chak fwa ke gon pwoblèm yo rele m. M ap swiv responsablite misye sa a nan le malheur de la République e responsablite l tou a chak fwa ke la République est en danger. Epi m kòmanse poze tèt mwen kesyon, m mande men qui est-il, d'où vient-il, kòman l fè rive la, sa k ap fèt la, poukisa se li? Jackito Vibe.